Hola, hola a todos, espero que ustedes estén bien. Bienvenido de nuevo al canal y a este nuevo video donde vamos a continuar aprendiendo a producir en español. Salut tout moun, m espere n anfòm. Byenvini ankò sou chanèl la e nan nouvèl videyo sa kote n ap kontinye aprann pwodui an espanyòl. Jodi a nou pral pale de pretérito indefinido y imperfecto, ok? E imperfecto, ok? Jodi a nou pral pale de pase senp epi enpafè. E nan videyo presedant la nou te pale deja de prezan de lendikatif, fiti senp, ok? Donk si ou te rate videyo a, pa ezite al gade l. E m konnen gen moun ki ka petèt ap atann mwen antisipe avèk yo, e ale trè rapid, tou montre yo kòman yo kapab di tèl bagay, e di tèl fraz nan lang lan, ok, pa egzanp, mwen fache, mwen kontan, e bonjou, bonswa, etsetera. Gen moun ki te ka petèt ap atann li konsa. Non, mwen menm nan kou m yo, se pa konsa, ok. E sa k fè mwen rele yo lang mwen ak metòd, e m aprann, se pa san rezon m te di w, m aprann 5 lang de fason parèy deja, ok. Donk, mwen konn fè plis ke yon mwa m ap travay sou yon lang, m poko janm, e m ap travay la, se m ap travay chak jou san rete, m poko janm aprann kòman yo di bonjou, bonswa, kòman w ye. M poko janm al chèche gade bagay sa yo. Paske m konnen sa yo ti detay de bagay m ap aprann rapid, men m konsantre m sou eleman m konnen m ap bezwen pou m aprann pwodui nan lang lan. E avèk sa, lè w al antre nan ti detay sa yo, w ap wè kòman ti detay sa yo ap vini fasil, ok? Donk, pa enkyete w, m ap mennen w, pa bliye m te di w, si w vle pale lang lan, e w ap rive pale l, w ap bezwen pasyans tou. M te di w sa, pasyans lan enpòtan anpil, ok? E n ap gen moman kote n ap rantre nan moman e kote n ap pratike anpil, n ap gen anpil dyalòg, ok? E men, nan chak leson m yo, m toujou ede w pratike tou, pandan n ap aprann pwodui nan lang lan, n ap aprann konstwi jiskaprezan, nou toujou pratike, ok? Donk, ou bezwen pasyans, e ou nan bon bò a, ok? W ap rive pale lang ou, si toutfwa w vle. Pa ezite gade tout videyo, paske se enpòtan, ok? Pretérito indefinido y e imperfecto, ok? Pase senp epi enpafè. Bon, pou anplwa yo, m p ap rantre nan twòp detay avè w, ok? Kòm dabitid, ok? Donk, pou pase senp, se yon tan ke nou itilize, e donk, de tan sa yo nou itilize pou n pale de pase. Pase senp lan, se sitou yon aksyon ki fèt nan yon moman presi dans le passé. E yon aksyon ki gen yon debi e yon fen. Pa egzanp, m ta di, yè mwen t al lekòl. E semèn pase, mwen pa t sòti. E dimanch lan, mwen t al legliz. Ok? E se de aksyon ki fèt oubyen ki pa t rive fèt nan yon moman presi dans le passé. Yè. Ok? Lè m di yè, se moman presi a menm. Lè m di semèn pase, lè m di vandredi a. Ok? Donk, tout sa yo, se de endikatè ki montre m aksyon an te rive fèt oubyen l pa t rive fèt tèl lè. Ok? Men pou enpafè a li menm, e se de aksyon ki te enpe repete dans le passé, ki pa gen yon moman presi vrèman, ok, oubyen pou eksprime abitid dans le passé. Si m ta di, lè m te piti, mwen te konn jwe foutbòl. Mwen te konn jwe foutbòl sa, e yo pa di m, e men ki moman presi egzakteman, si se a 5 an, si se a 6 an, ok. Donk, e se yon aksyon ki te kontinye ap repete dans le passé, ok. Se tout yon abitid, ok. E donk, nan ka sa, n ap gen enpafè, ok, pou des actions ki kontinye repete dans le passé, des actions ki pa vrèman gen yon debi, yon fen vrèman, yo pa montre w sa anndan aksyon an, ok. Donk, sa yo se ti detay, m jis vle w enpe gen ide sa, men esansyèl pou mwen jodi a, se ede w kapab konnen men kòman chak tan yo fòme epi pwodui avèk yo, ok. Vwala. E pretérito indefinido, ok. E pa bliye nou gen 3 kategori de vèb an espanyòl, vèb an AR, ER, IR, ok. E mwen te pale de ansanm pwonon yo deja, pwonon pèsonèl yo. Donk, mwen p ap retounen sou sa yo ankò. Pa bliye mwen di w kou m yo se yon anchènman, ok. Si w rate yon videyo, w ap gen pwoblèm nan yon lòt lè w vin gade l, ok. Donk, si w te rate yon videyo avan, al gade, ok. Pwonon yo la, yo, tú, usted, ok, él, ella, etsetera, ok. Mwen te pale de diferans ki gen antre tú, usted, e diferans ki genyen antre vosotros, ustedes, ok, vwala, e nosotros, nosotras, ellos, ellas nan videyo pase a. Donk, se vrèman enpòtan, si ou te rate videyo sa, pa ezite al gade l, ok. Byen ke ou ka konn sa yo vle di, men nyans, diferans ki gen antre yo, fòk ou konnen yo tou, ok. Vwala. E pou nou konjige yon vèb o pase senp, pretérito indefinido, ok? E se toujou menm jan nou te wè deja, e pou prezan de lendikatif la, w ap pran vèb la, w ap anlve AR la, se yon vèb ki tèmine an AR, m anlve tèminezon AR la, ok? Kounye a, nou vin rete COMPR, ok? Kounye a, nou gen yon ansanm tèminezon apwopriye kounye a nou pral ajoute pandan nou anlve e tèminezon AR ki te nan vèb la. Oke? E, pa egzanp, mwen vin gen e, tèminezon se e, aste, o, amos, asteis, e aron. Oke? Vwala. E, e, aste, o, amos, asteis, aron. Oke? Pa egzanp, mwen vin gen vèb comprar la la, pandan m anlve AR ki te ladan l lan, epi m ajoute tèminezon sa yo, l vin ban mwen compré, compraste, compró, compramos, comprasteis, compraron. Oke? E prete atansyon tou avèk sa ou wè ki gen aksan sou tèt yo. Pa bliye nou te pale w enpòtans aksan ekri sa. Lè l pa ekri tou, e donk, e swit a règ ke w te wè sou aksan tonik lan, oke, w ap konnen men ki pati ki pwononse pi fò. M pa di compre, m di compré, oke? M pa di la indefinido, m di indefinido, oke? Vwala, videyo n te fè sou aksan tonik, enpòtans li pou konnen e ki silab k ap pwononse pi fò, oke? Vwala, comprar vle di achte, oke? Si m vle di mwen te achte e yon liv, oke? M ap di compré, oke, compré un libro. La m mete des egzanp pou, oke, pou nou pral pratike ansanm davantaj, oke? Compré un libro. Mwen te achte yon liv. Pa egzanp, yè, oke? Compré un libro ayer, oke? Ayer ki vle di yè, oke? Byento ap aprann e tout ansanm e vokabilè ki ekstrèmeman enpòtan, ki trè itilize, ou pa bezwen enkyete, oke? Si m ap di ou te achte yon liv, oke, pa bliye se 6 e pèsòn nou toujou genyen, ebyen pwonon yo, yo ap mache avèk premye a, tú ap mache avèk dezyèm nan, él, ella, usted ap mache avèk twazyèm nan, nosotros, nosotras ap mache avèk compramos, vosotros ap mache avèk comprasteis, epi ellos, ellas, ustedes ap mache avèk compraron, oke? Nou te wè pwonon yo deja, oke? E se menm bagay la pou tout rès vèb nou pral wè, oke? Compré un libro ayer. Mwen te achte yon liv yè, oke? E, vwala, si m ap di ou te achte yon liv, compraste, oubyen tú compraste, oke? Pa bliye m te di w pwonon ou ka mete l, ou ka pa mete l. Compraste un libro, oke? Li te achte yon liv, se yon gason, él compró. Se yon fi, ella compró, oke? E yon moun tou m ap vouvwaye, usted compró, oke? Un libro, oke? Vwala. E si m ap di, èske ou te achte yon liv? Oke? E compraste un libro, se ton an k ap montre w, k ap chanje sèlman, k ap montre w se yon kesyon k poze. Oke? Compraste un libro, ou wè kòman w ap aprann pwodui la. Kounye a, nenpòt lòt vèb an AR ou pran, ou ranplase, ou met nan plas comprar la la, depi se yon vèb regilye, byento vèb iregilye n ap gen pou n pale de yo pi devan tou. Oke? Depi se yon vèb regilye, w ap senpleman anlve AR la, Epi, ou mete menm tèminezon sa yo pou eksprime ide w vle eksprime a. Si m ta di ayudar, bon, m pa menm ekri l, ayudar, oke, ki vle di ede. Bon, si m ta chwazi ekri l pou ou, oke, ayudar, ki vle di ede. Si m ap di, èske ou te ede manman w yè? Oke, tú ayudaste a tu madre ayer? Byento w ap aprann tout bagay sa yo, oke, kòman m ka di manman w, papa w, etsetera, oke? Pa enkyete w. Ebyen, se menm tèminezon sa yo w ap ajoute, oke? Vwala. Apre sa, pou vèb an ER, IR, nou gen anpil vokabilè la n ap pratike avèk plis talè, wi. Oke? ER, IR, m ap anlve ER oubyen IR la, epi m ajoute tèminezon sa yo, I, iste, yo, imos, isteis, ieron. Oke? Pa egzanp, mwen gen vender, ki vle di vend, oke? Ebyen, m anlve ER la, m vin gen pati sa k rete. Kounye a, m ajoute ansanm tèminezon sa yo ladan l. Vèb ER, IR, se menm tèminezon y ap pran. Oke? I, iste, io, imos, isteis, ieron. Oke? Prete atansyon a tèminezon yo. Oke? Vwala. Epi pandan w ap eseye pratike yo nan de egzanp, se konsa y ap rete. Pa de bagay ou pral tchwe tèt etidye. Oke? Se fin gade yo epi mete yo nan de egzanp. Oke? Epi gade ki, pa egzanp, premyè pèsòn, ou wè l te pran E, twazyèm nan O, apre sa tout lòt yo, yo kòmanse pa A. Ti taktik sa yo ap fasilite w konnen yo rapid, oke? E, vwala. E vendí, yo vendí un libro ayer. Mwen te vann yon liv yè. Ou te vann yon liv yè, tú vendiste un libro ayer. Li te vann yon liv, él oubyen ella oubyen usted, oke? Lè sa l ap ou menm, yon moun m ap vouvwaye, usted a. Vendió un libro ayer. Ok, nosotros vendimos, vosotros vendisteis, ok? E ustedes vendieron, oubyen ellos, ellas vendieron, ok? Vwala, donk se eseye e eksprime ide avèk tout fòm yo, ok? E si m ap di ou te vann yon liv yè, oubyen m ap mande èske ou te vann yon liv yè, Tú vendiste un libro ayer, ok? Un libro ayer, ok? Etsetera. M pa t vann yon liv, m pa t vann liv yè, ok? Yo, no, m ap senpleman plase no a devan vèb la, jan nou te wè nan prezan de lendikatif la. No vendí un libro ayer, oubyen ningún libro, ok? Ou ka di un libro, pa enkyete w, ok? No vendí un libro ayer, un libro, ok? Ayer se sa, m tou pwofite ekri l pou paske m itilize l anpil la, ok? Ayer. Vwala. E pou vèb an ir, se menm tèminezon an ankò y ap pran. Pa egzanp, recibir vin ban mwen recibo, ok? M anlve ir la, epi m vin gen menm tèminezon pou vèb an er yo. Depi w konnen pou yonn, ou tou konn pou rès yo la, ok? Yo recibí, tú recibiste, él, ella, usted recibió, nosotros recibimos, vosotros, ok, nosotros, aquí hay un error, ok, recibisteis, ok, voilà, nosotros recibimos, vosotros recibisteis, ellos, ellas, ustedes recibieron, ok? Bueno, está bien. E mwen te resevwa yon liv yè, yo recibí un libro ayer. Ou te resevwa yon liv yè, tú recibiste un libro ayer, ok? Ainsi de suite, ok? Vwala. E la kounye a pou imperfecto, ok? Aquí, imperfecto, nou gen enpafè isi. E pou vèb an aer, tèminezon se aba, abas, aba, abamos, abais, ok? Abais, aban, ok? Vwala. Kounye a si m ap di, mwen te, pa egzanp, mwen te konn achte liv. Lè m te piti, mwen te konn achte liv. Ok? Bon, m pa oblije ekri tout fraz la pou ou. Cuando yo era, cuando yo era un niño, ou ka di un niño, oubyen una niña si se yon fi. Ok? Yo compraba libros. Ok? Lè m te piti, mwen te konn achte liv. Ok? Cuando yo era un niño, ok? Yo compraba, ok? Libros, libros. M te konn achte liv. Men lè m te piti, lè m te yon timoun, m pa kwè m konn achte liv vre, ok? Timoun nan pa wòl. E nan achte liv vrèman, ok? Vwala, men se yon egzanp, ok? Compraba, ok? Compraba, comprabas, compraba, comprábamos, wè aksan tonik lan la, se sa k ap pwononse pi fò, comprábamos, comprabais, compraban, ok? Vwala, vwala, nou vin gen la kounye a, compraba, comprabas, compraba, comprábamos, comprabais, ok, comprabais, ok, compraban, ok, ainsi de suite. Vwala. E pou vèb an er, ir, ok, w ap anlve er la oubyen ir la ankò, nou ajoute tèminezon sa yo ankò, ok, ia, ias, ia, iamos, iais, ian, ok. Vwala. E pa egzanp, vender vin ban mwen, m anlve er la, m ajoute ia. Er, ir pran menm tèminezon yo tou la, ok? Vendía, vendías, vendía, vendíamos, vendíais, vendían, ok? E vwala, mwen te konn vann liv, ok? E pou eksprime yon abitid, yon bagay ke m te konn fè dans le passé, m te konn vann liv, ok? E m ap di, e vendía libros, ok? En el pasado, ok? Dans le passé, ok? Vendía libros, ok? En el pasado, ok? Pa egzanp, nan sans lontan, en el pasado, m pa konn si n ap ka wè l la. En el pasado, ok? Te m ekri l la, en el pasado. Dans le passé, la m pa di, men ki moman presi vrèman. Dans le passé, dans le passé, sa l kapab se petèt an 2015, 2014, oubyen se tout yon ansanm ane met ansanm, ok? En el pasado, dans le passé, mwen, ok, mwen te konn vann liv, ok? Vendía libros, ok? Yo vendía libros. Tú vendías libros. Él, ella vendía libros, ok? Ainsi de suite, ok? Vendíamos, vendíais, ok? Vendían, ok? Ainsi de suite. Vwala. Epi pou vèb an ir, jan m di w la, se menm tèminezon ankò. Ia, ias, ia, iamos, iais, ian, ok? Se jis pratike, ok? Gade yo, epi an apre pratike yo nan kèk egzanp pou kont ou, ok? Menm vèb mwen te ba ou lè nou t ap pale de prezan de lendikatif yo, e ou ka pran yo, pran menm egzanp sa yo kounya, e pratike sa yo, pratike tèminezon pou pase senp e enpafè avèk yo tou, ok? Vwala. Aquí tenemos un libro. Libros, yon liv, ok, libros, plizyè liv. El teléfono, vle di telefòn nan. La casa, kay la. Los audífonos, los audífonos, ok? Kas, ok? Kas ou itilize pou ou tande mizik, ok? Los audífonos, audífonos, ok? La comida, manje, ok? La bebida, bwason. El jugo, ok? Ji. El zumo. An Espay yo di zumo, ok? An Amerik Latin yo di jugo, ok? Ou tou aprann vokabilè sa yo. Donk, pratike avèk yo. Kounye a si m ap di, mwen te achte telefòn nan. Yo compré el teléfono. Ok? Èske ou te achte telefòn nan? Compraste el teléfono? Tú compraste el teléfono? Pa bliye m te di w pwonon an ka tonbe, ok? Tú compraste el teléfono? Èske ou te achte kay la? Tú compraste la casa? Èske li te achte kay la? Men se yon gason. Él compró la casa. Ok? Èske yo te vann kay la, ok? Ellos vendieron la casa, ok? Ou eseye pratike nan tout fòm yo, ok? Èske ou te vann ji a, ok? Tú vendiste el jugo oubyen el zumo, pratike avèk tout vokabilè sa yo, ok? Vwala. Epi la nou mete kèk mo entèwogatif pou ou, ok? Cuándo, dónde, por qué, ok? Cuándo ki vle di kilè, dónde ki kote, por qué poukisa, ok? Avèk menm mo sa yo, ou ka antre yo pou poze kesyon toujou, ok? Pi devan w ap wè plis mo entèwogatif, ok? Pa egzanp, si m ap di, ki kote ou te achte liv la? M ap di, dónde, ok? Dónde compraste el libro? Kilè ou te achte liv la? Cuándo, ok, lè sa m ap gen cuándo a. Cuándo compraste el libro? Ok? Poukisa ou te vann kay la? Por qué, ok, por qué vendiste la casa? Por qué vendiste tú o por qué tú vendiste la casa? Ok? Se menm sa yo tou itilize yo mete an pratik, ok? Ou itilize yo mete an pratik. Se sa lang lan. Ok, la m mete el dinero ki vle di lajan, un mensaje ki vle di yon mesaj, ok? Si m ap di èske ou te resevwa mesaj la, ok? Lè sa m ap di, tú recibiste el mensaje, lè sa m ap gen el mensaje, ok? Ok? Men èske ou te resevwa yon mesaj, ok? Tú recibiste un mensaje, ok? Èske ou te resevwa lajan? Tú recibiste el dinero? Non, mwen pa t resevwa lajan. No, yo no recibí el dinero. Wè, ou tou ap mete tout an pratik. Se sa reyalite lang lan, ok? Donk, ou kontinye ap aprann pwodui nan lang lan. Lòt ti vokabilè ou ta konnen, ou ka toujou antre yo nan sa yo, ou fòmile plis fraz, ok? Ou eksprime plis ide. Se konsa n ap vanse, ok? Pi devan, lè n ap pratike, w ap gen de dyalòg, w ap kontinye mete tout sa yo an pratik, ok? M te kontan vini ak videyo sa pou nou, guys, ok? N ap rewè nan yon pwochèn videyo. Abòne si w poko fè sa. Like videyo a si w twouve l enteresan. Pataje pou ede yon lòt, ok? Muchísimas gracias. Nos vemos en el próximo video.